Bonjou, bonswa tout moun. La fanmi. Jodi a yon ti kout videyo, kòman nou pral eseye ansanm reklame C1 nou, ki se Cordon Rewards. N ap jis monte sou kont nou, jan nou wè la, m sou yon kont, tout enfòmasyon kont yo parèt. Epi mwen jis glise anba, mwen glise monte kont lan, mwen rive kote ki make, alò nan tablo sa ki gen ladan li solde du compte, e rekonpans Cordon Rewards, pwen a dwat, pwen a goch. Nou wè, lè n fin wè tablo sa yo, anba tablo a, gen yon bagay ki make réclamer ici les récompenses du Code One. Men ni, réclamer les récompenses du Code One. Se sou li m ap annik klike pou m fè swivi yo. A remake ke moun sa la, li genyen 150 C1. 155 C1. Sa vle di Cordon Rewards. Kounya la, m pral reklame pou li. Men pou m reklame pou li, li gen yon nivo, pase se gen diferans valè pou yon moun swivan grad ou gen nan konpayi a, w ap gen Cordon Rewards yo. N ap gade moun sa li menm, rekonpans pa l la se 2.50 rekonpans C1 pa semèn. Ok? Sa gen si l gen 155, lè m fin reklame, otomatikman m ap ajoute sou li, l ap ba li ogmantasyon an. Ebyen, kisa m ap fè? M tounen la ankò, ki se réclamer les récompenses de Cordon Rewards, oubyen de C1. Kisa m annik fè? M annik plase klisè a la, n ap swiv ansanm avèk mwen, sou kote k make l la, men ni, m annik plase klisè a, epi m klike. Osito ke m klike, l ap ban m yon lòt tablo ki parèt. L ap ban m yon tablo, m ap kite l mache, l ap ban m yon tablo ki parèt. N ap swiv ansanm, l ap mache. Ok. Yon ti pwoblèm entènèt la, pa pwoblèm, mwen tounen ladan l. L ap ban m yon ti pwoblèm. Lè tablo a parèt, li di mwen kounya, réclamer maintenant. Li ban m yon tablo réclamer les récompenses C1, 2.5 récompenses non réclamées. Sa vle di, kounya m poko reklame l. Si m rive la, m poko fin reklame l. Se jis pou m fin reklame l, fò m al klike anba a ki make réclamer maintenant. Lè m klike sou réclamer maintenant, se lè sa a m ap reklame l. Ann ale. Lè m klike sou réclamer maintenant, li mache, epi l wè yon ti bouton vè anlè a ki asire ke m reklame l. Kounya ok, yo di m rete 0 pou m reklame, paske m deja reklame l. Ebyen, nou pral verifye pou n wè si m reklame l. Pa bliye moun nan te gen 155. Lè m verifye, fò m wè valè a ogmante. Ok. Ok, m tounen sou kont lan ankò. M ap swiv. Pandan m tounen sou kont lan, lè m rive nan Cordon Rewards moun sa, m wè l genyen 157.50. Sa vle di l te gen 155, kounya m met 2.50 sou li, li ban m 157.50. Ok? Se sa, se senp konsa. Mèsi tout moun, n a kwaze yon pwochèn fwa pou yon lòt videyo. Tchaw!